Fanatik yo kòman nou ye? Nou sonje Nini te prank mwen San Pedro? Ban m ranje kamera pou nou wè m byen. Nini te prank mwen San Pedro. Mwen pral tire vanj sou li San Pedro. Li al wè fanmi li, li al regle bagay pèsonèl ke m pa ka di nou. Pandan l San Pedro a, mwen pral prank li, m pral remèt li prank li a. Li te prank mwen, li pran malèt li, li ale San Pedro. Li fè m fè tèt cho pou granmèsi. M santi tout venn nan tèt mwen ap eklate sòti deyò. M panse m pèdi fanm nan. Fanm nan bon bak. Se yon fanm jan Bondye ban mwen fanm sa e fanatik yo. Depi fanm sa m pèdi l, mwen tou pèdi tout mwen menm nèt wi. M ap fou wi. Tèlman m renmen fanm nan, m damou fanm nan. Kounye a la m pral remèt li prank li a San Pedro. M pa renmen esplike prank mwen pral fè, swiv epi n ap wè tout sa k ap pase yo. A ou pa di anyen. M ap tann ou fini. M pran yon moun ansanm avè m la, ou pa bezwen vire l non sa pa bon. L ap tonbe. Nou sou wout. Nou sou Nini la. Ou pral jwenn. Nini pral di m trayi l wi. Li pral di Tati pa t mete m sou men. Ou t fè m bay telefòn. Pa gen lechwa. Ey, moun yo nou pral prank Nini. Ey, balon an nan pye Kalezo, Kalezo, Kalezo. Ey, Kalezo si sa se yo sou Nini. Nini ap kriye wi. Gòl sa, gòl. Kalezo 6 a 0. Nini pral kriye. Nini pral kriye. Nini pral an jwa epi apre sa l ap kriye. Bon. N ap kite l fin kriye byen kriye nèt. M ap koupe videyo a pou m ka moutre nou wout la. Men nou wè m sou wout la la m ap bay gaz. Oh oh. A ba l flou. Ok kounye a l bon. M ap bay gaz. Nini aranje w. Kalezo sou ou. Bon Nini fin gate moun yo nèt wi dòf mi. Tout moun nèt dòf mi. Dòf. Bon dòf mi. Wa di e granmoun lontan yo lè yap rele w. Moun yo ret branche, nou konnen m pa sipoze fè intro a long. Ret branche, lè m rive, lè m fin fè tout aranjman, m ap rebrake kamera m ankò pou m filme prank lan. Swiv pou n wè kòman Nini pral kriye, kòman li pral, Nini ap menm pran kriz aprè prank lan. Babay, n ap wè ankò nan kèlke minit. M retounen ankò, m gentan fin fè tout preparasyon kounya la, nou pral rele Nini. M te esplike w kòman pou fè deja? Rele l non. Ok. Fanatik yo. Bon, w ap montre sa m rezève pou Nini an non, fanatik yo. Rele l. Rele l. Bon, e pa ou menm ki pral pran sipriz la, yo k ap rele Nini la. Kòm Nini rebèl, li tèlman rebèl, se tou rele l rebèl alò. Sa e ti sè Nini. Se ti sè Nini. Wi, alo? Mwen nan pak la, wi. Kòman w fè nan pak la Rose? M rive lakay la m fin al peye kouran, m ap chèche yon lòt bwa pou m ka pran yon kòb pou m ka bay lekòl ou a epi w nan pak la m rive lòt bò a la. A gwo aktivite la, a sa vrèman. Ki aktivite ki gen lòt bò a la? A gwo pakèt moun la, so ou mèt vini wi. A kiyès ou ye? Kòman m mèt vini? A kiyès ou ye lòt bò a? Mwen avèk Kama la, n ap enjoy nou. Kama ale tou? Wi. Mwen lòt bò a vit. Ki istwa sa? Oh, girl, yes, vini, vini. Sa pa wè Scaline piga nou al ak ti gason lòt bò sa nou pral avèk ti gason. Non, pa enkyete w sis, pa enkyete w. N ap enjoy nou, vini, vini pou nou ka enjoy ansanm. Kisa k gen kòm aktivite lòt bò a? Sa k genyen? Ah, gen yon fwa lòt bò a. Kisa y ap vann? Y ap vann yon pakèt bagay, bagay ti enteresan, tou sa. Tout bagay m konnen w renmen yo, so. Gen ti braslè, tou sa. E vre? Gen ti bagay Jamaican yo? Wi. Ou konnen w renmen yo? Kounya wè m desann pou m ap fè yon pase lòt bò a, m wè. Wi, vini vit, vini vit pou nou ka enjoy ansanm. Kanmenm, ou konnen m p ap konn nan ki pati, m ap rele w lè m prèske rive. Pou ka rive, m ap antre nan premye pòt la. Ebyen ok, lè w prèske rive, fè m siy. Ok cheri, vini vit. Ey, bagay la ap boule wi. Tande ok. Ok. Mezanmi, mezanmi, Nini pral tèlman, Nini pral tèlman kriye la, se yon bagay grav. Nini pa t prank ou? Wi. Li fè m kriye wi. Sèlman tou aranje nou, Nini pral bat nou aprè sa. Li mèt bat mwen. Ebyen ok. N ap prank. A tout à l'heure guys. Bye. Mezanmi, m wè Nini. Ou wè l? Ban m ba l zoom. Ou pral vin avè l ou wè l? Eh, li pa vle mare zye l non. Li lwen oh. Wè tout diskisyon. Genlè paske pitit la te vin nan pak la, li pa di l la wi. Tifi sa tèlman jalez. Fè silans. Silans, silans. Woy. Pa zoome. Kote? Byen filme l wi. Asi. Pa mete men w la pou w pa. Ou di l pa bezwen zoom? Pou moun yo, wi, fò moun yo byen wè Nini, men ni. Mezanmi li pa kout. Men, men. Ah, malerèz la ba l pawòl wi pou l bande je l. Ah, li pran. Ah, apa n pran la. Ok. Vini la. Vini chita. Ok, y ap vin avè l. Mezanmi, gade tout konplo pou yon bagay. Tire zoom nan. Ou konn timoun yo t ap kriye yo pa t vle rete. Yo gen dwa t ap kriye. Bon Rosemary, dat map mache la. Ki kote ou prepare sipriz sa pou mwen la Rosemary? Ou menm ak Rose Kama nan sipriz la tou. Kounya lè w wè ti figi Rose Kama t nan sipriz wi. Ou pa bese fè, ou pa bese fè. Ki sipriz li ye? Anben, mezanmi, m tande pou tout sa m fè pou ou, w ap fè sipriz pou mwen. Kounya la menm mezanmi, pou dat ou avè m pitit, kounya la. Ou se queen pou mwen, si, si. M tande pou tout sa m fè pou ou, w ap fè m sipriz. Kounya la ki se, adje Bondye o. Alò ti figi Rose Gama nan sipriz la wi. M poko rive. Ou prèske rive, ou prèske, ou prèske. Ou prèske. Bon, kot fou a? Ou prèske. Sa vle di ou vin nan, ou pran kèk ti vye ti bagay chokola mwen renmen. Non. Li achte mete atè pou mwen pou fè m sipriz la wi. Epi yo anpil. Se lanmou. Wi, se lanmou, se lanmou. Rose Gama! Langyèt fout! M pran la bebe. Ou sonje, filme mwen. Ou sonje ou te di m konsa ou bezwen machin. Men machin nan. Men vwati la. Men sipriz la. Love me. Oh, w ap touye m. Love me. Ou achte machin pou mwen? Men machin nan. Woy! Ou konnen se di pou anglè ou renmen. Kot kle a? Men kle a. Wè la, ou peze sa pou louvè, ou peze sa pou lòk li. Men pa kite kle a. Pati! Sa k gen? A pa nou San Pedro? Oh, konn jòj. Woy, love me. Oh. Mèsi. Woy. Kote pòt la ye la? Men machin. Kounye a la, m pral moutre fanatik yo ban m machin wi. M kontan mete kamera sou mwen. Ou live. Ou live la. Ou live wi. E vre? Ya. Hello fanatik yo, kòman nou ye? M gen machin. Fanatik yo. Pran telefòn nan. Woy, m fou. Men bebe ya. Wow. Oh, Dofmy. Oh. Se machin ou ye. Kounye a la, ou pa pral nan tounaj a pye non. Wi, Jezi. Premye moun pou met nan machin nan se mwen wi. Mari m fè m sipriz li ban m machin, oh yes. Wi. Dofmy, kiyès ki fè dekorasyon yo? Nou menm. Nou menm. Mwen menm, Rose. Gade Mia. Dekore. Mia, ou nan sipriz la tou? Di nou kòman w santi w. Di nou kòman w santi w. Eksprime w pou nou. M pa ka pale non. Eksprime w pou nou, hein. M pa ka pale. Kamera sou mwen an fè m piti. Ebyen, al eseye machin nan. Wi, mezanmi. Wi, Vire, vire, vire. E sa m konn, m konn w t ap monte sou li. M te di nou l t ap gouye sou machin nan. M te di nou sa. Wi, retire m a pye a. Wi. Mezanmi. Mezanmi, n ap wè jan Nini kontan. Nini vrèman kontan. Fò Nini al vire. Vire sou teren an, Nini a machin nan. Al vire. Vire sou teren an. Non la la. Mari w fè w sipriz, l achte machin pou ou. Nini, m fè w sipriz, m achte machin pou ou. Start machin ou. Vire. Ti gason. Hein? Men kle a pa ka antre. Hein, hein. E pa kle sa. Hein? Lòt kle a. Ah, sa. Ah, ok, ou mèt fèmen. Ok. Sa e kòb mwen ki te vann machin nan? Mèt fèmen. Talè, hein, hein, se pwopàn li ye. Fò kite l fè yon ti tan avan w start li. Ale kounya. Ok. Ou ka kòmanse derape. Oh. Eske ou desann brek ou? Ok. Ale. Oh. Poko ka ale. Woy, m ale. Timoun devan m nan? Non. Eh, pa gen timoun. Bon, Nini p ap dòmi aswè a non. Nini p ap dòmi. Nou pèdi l wi. Mezanmi. Vire, vire, vire. Vire, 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 vire. Li dous, bebe, li dous. Ah! Bebe, machin nan dous. Gade devan. Gade devan. Sonje pou pot tati w sou machin nan. Ale, ale, vire, vire. Ou mèt al fè yon lòt tou ankò. Atansyon m dèyè w la wi. Ale fè yon lòt tou ankò. M bon pitit, m bon. Ou bon. Ou m ap mouri. Pa kite kle anndan machin nan non. Twòp emosyon fè l pa ka vire machin nan jan pou l ta vire. Lemosyon. Bon. M achte machin nan pou ou bebe. Pa kite kle a. E pa dwèt. E ou k t ap bwè ti dlo sa bebe? Oh. Pa kot kle a? Hein? Pa kite pa kite l nan machin nan? L ap lòk. E vre? Anben machin sa enteresant. Jan m renmen Ou konnen w se yon moun enteresant tou. Ou dof wi. Bon. Li bèl wi m renmen l. M panse w pa t ap renmen l wi. Non menm ke Jeep Wrangler m renmen vre. Men ou konnen sa w ban mwen. Men kounye a w pral fè yon ti dedikas pou mari w, ban m kenbe pou ou. Kounye a pou Nini fè yon ti dedikas pou ou. Pou l di w mèsi pou bèl kado sa. Donk men kò pa t gen kòb kredi w achte l? Fò yon bagay a kredi bò isit la. Ou konnen prank nou te fè a, Lè ou te di konsa, a menm ke lè m te, lè m Kite l fin fè dedikas la pou ou aprè w a di l kòman w achte l. Lè m te di l konsa, lè m te di konsa, kisa m te di w nan prank nan ankò? M konnen m pa gen kòb pou m achte machin nan, sèlman ou ka tann mwen. E pa konsa m te di l? Kounye a anpil fanatik ekri m prive. Yo, 5 fanatik mete, yo ban m kòb la m achte machin nan pou ou. E vre? Oh. Ti moman dedikas la n ap tann. Li pa kenbe kamera M kenbe l byen, m kenbe l yo. Ou kenbe l konsa. Li bon, li bon. Vin filme pou nou Kama. M byen filme l wi. Oh. Ou konnen nou pral met video a sou YouTube pou fanatik yo wè m achte machin nan pou Nini. M byen bay li. Kòman fanatik yo rele? Gen youn ki rele Louis Bernard. Gen de te di kite yo anonim wi. Avèk gen de ki di yo kite pa site non yo. Gen youn ki rele Adoni. Oh oh, kapab. Gen youn ki rele Jean Joseph Stevenson. Se vre? Jean Joseph Stevenson, mèsi. Adoni, Adoni? Adoni Alexis. Adoni Alexis, mèsi pou sipò. M kontan, m renmen machin nan. Bebe! Sa vle di w vin jis San Pedro? Ou konnen bebe, fòk mwen vini pou m ba w sipriz la. Se San Pedro pou m te ba ou, m pa vle ba ou l kapital. Gad, w ap wè jan la gwo, gen yon pakèt espas. Ey! Tifi piti vin bale w. Li di m konsa gen yon fwa. Gen fwa vre wi. Li di m konsa gen yon fwa, bagay sa yo pou m vin achte. Ey! Ban m di w yon bagay bebe. Gen yon bagay ki di konsa, sa lòm fè lòm, Bondye ri sa. Men bebe, apa w pa fè, apa w pa ban m yon ti bizou. Bebe m pa bon, m bo wi. M bo cheri. Sa lòm fè lòm, Bondye ri sa. Osi biza ke sa pa. Kounya ou menm ban m sipriz pa w la. Kounya ban m sipriz. Bay sipriz la. Enben nou tout ap ba w sipriz la. Li di pou tout. Bon, si biza ke sa va ret sa ap gade la, son ti tèt prank li ye. Banm, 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 banm. Li pran malèt li, li vin San Pedro, sa son machin m lwe, machin lokasyon li. Je te prank mwen. Patisipe. Osi biza. Alò, ou ka kenbe kle w. Toujou kenbe kle a, ou ka fè de ti. M lwe machin nan pou 2 jou. M ta renmen jwenn souri m te jwenn talè a lè w te fenk wè machin nan. Ou ka toujou fè lòt tou wi, paske konnen machin nan pral A pou ale. Be. Machin nan. Pa mwen, pa mwen. Men, ok, be. Sa machin nan gen. Sèlman pa kase bagay. Ya, si nou te wè video a koupe se men ti fi piti sa nan bezwen chanje kamera. L ap bay lòt moun filme men l pran sou video a l koupe. Adan pou vin jis la, ou lwe machin. M depanse, m achte flè. Men pran blad yo non, kole yo nan tèt ou. Men, ban m kole yo sou. Mete ankò sou mwen. Nini vole tèt machin nan, wenp. Epi tou ou menm menm pa fè m sa ankò tande, w ap vin di o pou tout sa m fè pou ou, o ou vle remèsye m, ou vle fè m sipriz. Kite l non, kite sa yo ladan. Nini. Nini. Nini fache. Kite m. Nini ki te di m pa pral mache a pye ankò. M pa pral nan tounaj a pye. Wè Dòfi tonnè kraze m w ap ban m machin nan. Oh oh. Se lè ou fè yon prank sou mwen m di pou ban m bagay la. W ap ban m machin nan mwen menm. W ap ban m machin nan. Epi w te fè yon prank San Pedro w te bote. Monchè. San Pedro yo fè w kado machin. M fè w kado machin nan, yon prank San Pedro. Machin nan toujou pou ou nan prank lan. Li tou pou ou epi w te. Men an reyalite al pa pou ou. Fè m kote Jean Denis sa soti. Kounye a w fè m di Jean Denis mèsi. Jean kisa sa mèsi. Nou pa ka jwenn 5 nan, m di 2 anonim. Wè, Jean Denis an m pa konn si w egziste tout bon, w ap degaje w ban m machin. E m kontan tout bon, Dòfmi. Sa w pile m. Wi, dènye fwa manman chapi. Ey, mezanmi. Ey, son djip ou anglè wi m al lwe. Yo mande m twòp kòb. Nini t ap tou mouri. Ou t ap mouri. Tèt mwen fè m mal wi. M wont. M wont wi. Prete m telefòn nan, ban m koupe videyo a moun yo. E bon, Nini, kòman te, kòman prank lan te rive sou ou? Madanm matche kas pèse. Kòman prank lan te rive sou ou? Ou ka toujou kenbe blad yo. Hein? A wè pa di anyen. M wont wi, retire kamera w la sou mwen. M tèlman wont. Ebyen nou. Men men non sa, blad yo e pou ou. Kite blad yo pou Mia. Kanmenm, kanmenm. Ou bezwen blad, Mia? Al achte blad. Ok. Lwe machin. M santi m tèlman wont. M te gentan kontan. M wè yon ti machin dezyèm men w achte mwen, m pa menm di sa. M wè l sanble yon machin dezyèm men. Men m konnen. Al fè yon vire pou pa fin wont nèt. Kite m, m pa bezwen vire. Nini anmwey! Ou fou wi. Men Mimi. Daphne kounye a ou vin San Pedro. Mimi, nou vin San Pedro. Nou fè sipriz nou vin San Pedro. Kounye a w ap oblije. Maten m nan tout afè m la wi. W ap oblije. Sa e zèb la k ap pete blad yo. W ap oblije pa ka dòmi ankò non. San Pedro ou pral dòmi. M ap tou desann? W ap tou desann. Ah, ou konnen m te vini pou m te. M te vini pou m te vin fè 2 jou avèk timoun yo, m pa gen tounaj. Bon, moun yo kòmanse fè nwa, m pral lage ti prank lan la pou nou ka jwenn li nan menm moman m ap pale avèk nou la. Fanatik yo, misye byen pran m, ou vagabon w ye. Ya, nan, depi piti, depi nan vant manman m. Ou vagabon w ye, si w ka fè m aksyon sa menn. Fè m kontan avè sa. A tout sa m pa byen non, depi lòs e deplase a m gen yon tèt fè mal. Sa te gen dwa manje? Te gen manje nan frijidè a wi. E ba ou konn met manje nan bouch mwen. Gade timoun sa yo menm, m rive lakay la sèl loulout m jwenn avèk yanyann wi. M pa jwenn yon grenn moun, m mande kot timoun yo ye. Fanatik yo. Loulout te konn bagay la wi. Wi. Tout moun, sèl ou menm ki pa t konnen. Loulout te konnen wi, m di kot timoun yo. Li di konsa, timoun yo, talè w a wè yo. M di kòman talè m a wè yo la. E a tout moun yo m planifye wi. Tèt mwen fè m mal mwen wont. Bon m al vide ti dlo sou tèt Nini, tèt Nini ap fè l mal pou prank lan. Padone m tande bebe. Men kle machin ou Nini. E pou 2 jou kanmenm. 2 jou. Happy birthday, happy birthday. Men pou tèt, men pou kisa ap chante a? Chante a poko vini non. N ap tann toujou. Rose gentan al chèche Nini deyò a. Ou tande se ak youyou.